N ap mande w rapidman pou pran balèn ou, po dlo, pou w al nan pòt Papa Legba a, pou w jete dlo pou nou pèmèt lwa yo antre nan kay la. E n ap di bonjou, bonswa, sa depann de lè w al tande emisyon sa. Non pa nou se Houngan Sambael. Nou gen anpil tan depi n ap pase nan anpil radyo anndan peyi a ak anpil televizyon pou nou pwomouvwa tradisyon ansestral la, pou pèmèt moun ki fèt nan peyi a, jèn yo ak sa k lòt bò dlo yo, konprann pi byen tradisyon an. Sa nou di yo, nou pa nan yon lekòl pou n aprann yo. Sa nou di yo, nou pa nan yon fakilte pou n aprann yo. N ale nan fakilte vodou a, ki se Lakou, Bitasyon, Wonfò, Dyèvò, Somadji. Devan kay moun ki gen bwa twa, moun yo rele Wongan Makout, Wongan Asogwe, Wongan Chanprèl, Wongan Grenn Bèbè, Konvre, elatriye. Deka, sèvitè. Nou aprann sa yo di nou yo, nou tande yo ak bouch yo ki antre nan zòrèy nou, e gras avèk silojis nou ak nan sèvo nou yo, ling yo, nou kaptire yo, epi kamera a gade yo, li kenbe yo nan sèvo nou, epi kounye a nou pote l sòti deyò nan gòj nou. Vodou se pou chak grenn Ayisyen. Vodou se pou chak grenn Ayisyèn. Kèlkelanswa kote yo ye, nan kontinan yo ye a. Vodou menm fè yon gwo batay pou l arive mete peyi sa a kanpe sou de pye l. Malgre sa, vodou pa benefisye anyen de tout sa k ap fèt nan peyi a. Nou menm tande pastè k ap mande kot sa vodou fè kòm lekòl. Se yon bagay ki ridikil. Apre ou fin dechouke nou pandan 13 fwa, ou boule peristil nou, ou touye manman nou, ou touye papa nou, ou mande nou kote lekòl nou fè. E se menm moun ki wonsi lakay nou yo k al repanti lakay ou pou pot lakòlèt ba ou. N ap raple legliz, vodou pa gen misyon pou l fè lekòl. Vatikan te siyen yon akò avèk Leta ayisyen, m ap pale Vatikan te siyen yon akò avèk Leta ayisyen ki gen yon konkòda ladan l. Anndan konkòda a, Leta ayisyen bay Vatikan otorizasyon pou l fè lekòl, batèm, maryaj, antèman. Sètadi, gen yon pati de bidjè a ke nou menm vodouyizan n ap peye a k al jwenn legliz. Nan bidjè sa a, legliz, Leta genyen pou l achte machin djip pou pastè yo, pou pè yo, pou l ba yo, pou l ba yo tè. Nou menm nou monte yon konfederasyon. Leta pa ba nou yon santim. Leta pa ba nou ti kal tè. Poukisa? Yo aranje yo pou nou pa òganize, pou nou dezòganize. Paske yo pa vle nou menm pou nou moun ki fèt ak kò, ak nanm, ak bon sans. Peyi sa a se yon peyi gwo melanj anpil moun. Gen moun ki di te gen Atlantis ki te la, se Atlant ki te la. Gen moun ki di se Tayinos. E nou menm tou nou tande sa y ap di, n ap repete yo. E gen moun tou k di kolon yo rive la an 1492, e apati de 1503 yo kòmanse debake esklav yo la pou vin travay pou yo, pou anrichi richès ekonomik Lafrans. Nou wè nan kolon yo, nou wè Lespay k ap brè san nou, Lafrans k ap brè san nou, Langletè k ap brè san nou, menm Lapolòy y al chache l pou vin brè san nou. Se sa k fè nou toujou di, pa pouvwa mèt tè a, mèt dlo a, mèt van, mèt dife a, san nou melanje avèk sila yo ki te fè nou tounen esklav. Jodi a, gen yon konfizyon, gen yon pale anpil nan Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen an. Ann chache konprann kòman legliz menm te òganize l nan lagè sent. Te gen lagè sent. Apre lagè sent, nou jwenn legliz katolik vin pa ka òganize yo. Chak pè fè legliz pa yo. Anpil pè mouri pou yo rive vini avèk sa yo rele lepap. E kounye a yo vin gen legliz Vatikan ki la, ki mete lòd nan tout mond lan, k ap pran richès nan tout mond lan. Se legliz ki gen lagrikilti, se legliz ki gen bato, se legliz ki gen avyon, se legliz ki gen tout bagay nan men l. Se legliz ki gen bidjè mondyal la nan men l. Pase l pran bidjè nan men tout moun. Legliz se youn nan enstitisyon pi rich nan mond lan. San konte kwayan k ap ba yo kay yo, lajan yo gen labank. San konte kwayan, avan yo mouri, y al yo al devan legliz la, yo di, yo pase tout bagay yo kay yon notè ba yo. Men nou menm vodouyizan, nou pa gen anyen ki vin jwenn nou an retou. Nou peye taks sou kola, sou pen, sou mayi moulen, sou pitimi, leta pa ba nou anyen an retou. Gen anpil moun ki panse konfederasyon an y ap goumen pou yo kapab vin antre anndan l, kòmsi leta pral ba yo yon bagay. Leta p ap ba ou. Ou sot fè yon 14 dawout la, Samba El pran 14 dawout l ap fè l avèk Revòk, pa gen yon moun ki bay yon santim. E depi leta te vin soti 14 dawout la kòm yon joune nasyonal pou vodou, li gen yon bidjè l. Li p ap ba ou l. Ou gen yon leta ki di se yon leta layik. Se pa vre. Leta pa layik. Leta w la pa layik. Si w leta w la te layik, lè prezidan an pral monte, te de zòm ki fèt, se legliz katolik ki fè yo ta envite vodou. Mwen sonje sou ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, e pa Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan Michel Martelly, li te ba nou yon envitasyon pou nou ale. Mwen te ale avèk mikwo m nan men m antanke animatè pou radyo Planèt Kreyòl. Lè m t antre, li te mande pou Reginald Bailly e tan dòt moun, tan dòt relijyon vin patisipe selon prezidan Michel Joseph Martelly. Pou yon te de òm ki fèt pou chak relijyon yo di ti kal bagay. Imedyatman pè a fini, epi pandan ke youn nan vodouyizan yo pral avanse, li fè foute l makak! Li fè foute l makak disi! Epi tout seremoni fini. Sa vle di nou pa gen dwa. Menm lè prezidan an te vle, nou pa gen dwa. Yo konsidere nou kòm esklav mantal, kòm esklav de chan, kòm esklav a talan. Yo konsidere nou kòm moun ki pa moun. N ap tande yè, yon senatè Ozetazini k ap di, Haitian go home. Al lakay nou, la pa pou nou, nou vin gate idantite amerikèn. E se yo ki vin la an 1915. Yo vòlè tout sa nou genyen, tout richès nou. Yo pa t gen poto elektrik lakay yo. Ou menm ki jèn ki pa t konnen la, yo pran tout fo poto elektrik nou te genyen, pye bwa pen yo, yo fè poto elektrik mete Etazini. Apre sa, yo plante de ti pye bwa pen pou nou, yo rele l fwè de pen an 1915. Yo leve tout lajan nou te gen nan kès la lè yo prale. Yo vyole pitit nou. Yo vyole madanm nou. Yo vyole frè nou. Yo vyole sè nou. Se yo k ap dirije. Se yo ki gen pouvwa. Se yo ki fè e defè. E nou menm vodouyizan, nou derefize mete nou ansanm nan dyalòg, nan lespri lanmou, nan lespri patriyotism, nan santiman dapatenans. Pou nou di vodou se nanm, vodou se kilti, vodou se mès, vodou se tradisyon, vodou se istwa nou. Yo pran tout sa nou genyen, yo transfòme l an syans pou nou pa ka repete yo. Nou di kosmoloji. Moun nwa al etidye, yo vin kosmològ. Kisa kosmoloji a ye? Se tout sa k nan linivè a, pye bwa yo n ap gade a, forè yo, zwazo yo, se solèy la, lalin nan. Se yo nou la n ap rele marasa nou sou do sa a, lalin a solèy. Yo antre nan sosyoloji, paske nou menm nou fè sosyal, nou menm vodouyizan. Yo konsidere se moun n ap manje. Yo antre nan etnoloji, etnològ. Malgre Tangrèt Ogis, granpapa Jakoumen, konnen granpapa l te dechouke vodou a, li te patisipe nan dechouke vodou a, ebyen, Jakoumen te pran baton pelerinaj li, l al etidye lòt peyi, e lè l tounen, li te fè anpil bagay, li arive pran Biwo Nasyonal Etnoloji, ki se premye peristil depatman Lwès la, li transfòme l nan Fakilte Etnoloji e Biwo Nasyonal Etnoloji. Papa l te dechouke vodou a e li menm li di l p ap detwi vodou a. Granpapa l, Tangrèt Ogis. An nou avanse! An nou avanse pou nou wè Max Beauvoir, le renken sur tè imòtèl, ki al etidye Sòbòn e k tounen k al Etazini k al ansenye vodou, ki desann Benen k al aprann vodou Lafrik delwès, al chache konnen etimoloji, definisyon lapriyè djò a. e li vin pote l ba nou. Max Beauvoir aprann, si w pa konn li, w pa konn ekri, vodou a, diksyonè l la, se chante yo. Diksyonè l la, se dans nou yo. Max t aprann nou anpil. Jodi a, nou pral antre avèk yon envite de mak. Yon nonm ki pase de prezantasyon, ki rele Mèt Sen Jis, ki se yon avoka houngan asogwe e asò lanmè, anperè chanvè bizango, pitit Akiki Baka ki di Ti Sonson. Ebyen, li menm tou se yon etnològ. Li te patisipe nan kesyon chat KNVA a. Li menm li va di nou pi byen kisa chat KNVA a di nan kesyon eleksyon, nan kesyon aklamasyon e kijan sa òganize. Li pi byen plase paske m te anndan KNVA a. Mwen menm m pa t janm gen okenn fonksyon nan KNVA, men m te voye 2 reprezantan nan KNVA, ki se Manbo Marijàn, Tamidi Dadi frè l, ki se Cedras Nuelis. Medam, mesye, vwala, nou salye tout oungan, tout manbo, tout wonsi, tout laplas, tout pòt drapo, tout wondjowou. N ap salye oungan nan entènasyonal yo, oungan ki nan tout depatman yo, tout lakou yo, tout abitasyon yo, tout demanbre yo. Nou pral prepare nou pou nou vini avèk Mèt Sen Jis, li menm ki pral genyen pou l fè yon rale sou kesyon sa k ap pase anndan peyi a. Paske lè vodou a malad, Ayiti malad. Lè vodou a malad, pèp ayisyen an malad. Paske vodou a se poumon pèp ayisyen an. Yon gran te di, tout moun ki kite lakay ou pou pèsekisyon, ki vin pile tè sa k rele Ayiti, Toma, tè dlo a, tè lòm nan, tè wot la, tè montanyez la, ou se Ayisyen natif natal, n ap ba ou nasyonalite. Se pou sa lè Polonè yo rive la a, lè Fransè yo wè n ap tiye yo, yo al mande konkou avèk Lapolòy. E Lapolòy voye dè milye sòlda vin la a. E lè sòlda yo wè lame sa a, ki se yon lame redoutab, yon lame danjere, yo di Papa Desalin, n ap depoze lèzam, n ap vin mete nou nan ran w. E yo antre nan ran Desalin, yo al goumen kont Fransè yo. E se pou sa jodi a, ou gen yon kote ki rele Kazal la. Yo te fè yon masak Kazal. Kazal la, se la Polonè yo te rete. Yo te vin Ayisyen. Lè w antre tou nan Fondèblan, ou te jwenn yon gwoup Polonè la. Lè w antre nan Tigwav, nan Lozye, ou jwenn yon gwoup Polonè la. Se pou sa nou di mele san nou ak san blan yo ki fè nou tounen esklav. Jodi a, nou gen anpil bagay pou nou tande. Jodi a, nou gen anpil bagay pou nou aprann. Jodi a, nou gen anpil bagay pou nou konnen. Ayiti se peyi libète. Ayiti se manman libète. Jodi a, soufrans ou a, ou menm pèp ayisyen, mizè w la, tribilasyon w nan, li pa sot nan lòt bagay. Se paske ou te bat lame Napoléon Bonaparte, ki te pi gwo lame nan mond lan, plis pase 20 000 nonm pèdi lavi yo. San konte lòt moun ki te vini avè yo pran lanmò. Ou konn poukisa jodi a w ap pase tout mizè w ap pase a? Se paske ou te fè batay Vètyè a. Ou konn poukisa w ap pase tout mizè w ap pase a? Se paske ou gen yon pakèt resous nan tè a. Ou gen dyaman, ou gen lò la, ou gen ajan la, ou gen bwonz la, ou gen gaz la, ou gen tè ra la. Se pou sa yo vle touye w, detwi w, yo gangle peyi w la. Yo gangle peyi w la pou yo pran zòn sa yo, pou yo vin di zòn sa yo se zòn ditilite piblik pou w pa ret la ankò. Malgre w fè tout vi w, w ap batay, w ap goumen pou konstwi yon ti kay. Te gen le 20 jen mwa sa a, te gen Madam Deltor Manbo Asogwe ki te gen pou l te monte kòm atis nasyonal kote yo ta pral entwonize li nan Bwa Kayiman, kote nou te vin pale nan emisyon an la. Le 20 jen an ankò, pral gen Wa Ogisten Senklou ke yo pral entwonize kòm Ati, nou te di nan emisyon an la. Wa Ogisten Senklou li menm, mwen menm mwen te patisipe nan seremoni sa a. Mwen te antre nan seremoni sa a, patisipe nan seremoni sa a. E aprè, nou pral vin wè anndan seremoni sa a, t ap gen manda ki t ap parèt ladan l. E nou vin pa t tande wosman madam Delton an. Tout sa k ap fèt nan peyi a, gon moun ki gon mo pou l di. Gon moun ki gon mo pou l di, e mo pa l la, moun pral tande l, yo pral tire konsekans sou sa l di a. Alò, rapidman, nou pral genyen pou nou pran Mèt Sen Jis, li menm ki se yon ongan asogwe e chanprèl bizango, ongan avoka e sosyològ, men youn nan moun ki se sinyatè chat KNDA a, ke mwen menm, mwen te konn wè l sou tab la, ak papye l nan men l l ap ekri. Lè nou wè pale anpil sa yo, fò nou rele moun sa yo ki gen konesans, ki te konprann poukisa yo t ap batay antanke jèn anndan vodou a pou yo te wè yon lòt vodou. Jiska jodi a la, KNVA se bak sèlman l ap fè. Nou menm, n ap fè bak dèyè e KNVA pa fè yon pa nago, yon pa kita. Men jodi a, gras avèk eskandal sa, nou rive nan yon sitiyasyon kote nou pa jwenn solisyon an.